Bondye beni nou, Bondye beni nou. Alò, deja ankò, non pa m se Frè Tarzan. Nou se Mizik, Ministè des Sentinelles Engagés pour Christ. E ou menm k ap gad videyo sa, alò, n ap ankouraje w pataje videyo a, like, abòne yon fason pou travay la ka avanse. N ap pale de Sòm 11, vèsè 3. Quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Ya. Fondman. Kan fondman ranvèse, jis yo kisa y ap fè? Alò, nou wè gen de fondman la. Gen fondman etatik e gen fondman eklezyastik. Fondman eklezyastik la, sa ki gen rapò avèk legliz. An se ki a trè avèk legliz. Fondman eklezyastik. Men m p ap antre la. Mwen m vle antre nan dezyèm fondman ki se fondman etatik. Alò, nou wè lè n ap pale de etatik, nou wè se Leta, prezans de Leta. Fondman Leta, quand les fondements sont renversés, les fondements étatiques, sètadi nou wè absans de Leta. Imajine w, lè ke m ap fè yon diferans de Sendomeng avèk Ayiti, ki se de peyi ki nan yon sèl il, ki te ka pataje menm kilti, ki te ka pataje menm ekonomi, ki te ka avanse, ki te ka genyen yon komès kontwovèse, ki te ka genyen yon, kòm m te kapab di sa, yon relasyon diplomatik. Nou wè, sa pral gen prèske 2 zan la. Sa menm gentan gen 2 zan, pral nan 2 zan edmi depi ke viza koupe pou Ayiti, pou Ayisyen pa sikile an Repiblik Dominikèn. An rezon de kisa? An rezon de nou menm. An rezon de politisyen yo ki ame bandi yo. An rezon de teworis sa yo k ap simen latèrè nan peyi a, ki fè tout sa yo pase la. W ap wè menm Etazini nou rive, tout bagay bloke pou nou. Whatever kote nou rive, tout bagay bloke. Sof peyi ki gen kè nan men, ki konprann sitiyasyon, pa egzanp, le Brezil, le Chili, le Mexique, peyi sa yo, yo sipòte nou. Men ann gade. Fondman an li kraze, pa gen fondman ankò. Nou wè depi kilè prezidan mouri? Depi 2021. Nou wè nan ki ane nou ye la? 2025. Konbyen tranzisyon ki nou gentan pase la? 2 tranzisyon. E yo di w an 2026, y ap remèt pouvwa a bay yon prezidan eli. Sètadi, depi ane sa ta sipoze gentan gen eleksyon, eleksyon ta sipoze gentan fèt menm pou prezidan ap prepare l mwa fevriye si Dye ve, pou yo antre an fonksyon, pou l antre an fonksyon, padon. Malerezman, nou wè G9 kanpe, lè m pale de G9, nou wè 9 manm KPT sa yo, yo kanpe an mèt peyi, yo fè sa yo vle, jan yo vle, e whatever polisye ki ta tonbe ki mouri, yo annik ekri yon lèt, voye bay, voye senpati yo ale, san poze okenn aksyon. Alò li lè pou G9 sa, li soti kite peyi sa. Ya, wè si nou ap jwe toujou, si nou pa revòlte konsyans nou, mwen garanti nou, ap gon twazyèm tranzisyon ankò. E twazyèm tranzisyon sa k ap genyen an, ap gen beny de san nan peyi a tou. Ap gen beny de san, ap gen anpil dega. Paske nèg sa yo pa prale konsa. Nèg sa yo p ap kite peyi a konsa. Nèg sa se sou zòd blan yo ye, se sou zòd Lèzetazini yo ye. E toutotan pa gen eleksyon, nèg sa pa prale. Amwenske nou te fè aksyon ki te pase Ariel la. Men malerezman, se pa nou menm ki te aji konsa vre. Paske a chak fwa nou sòti pou nou manifeste, yo tire gaz sou nou, gaz lakrimojèn, yo fè nou antre ankò, yo menase nou, ba nou presyon. Malerezman, se te lè teworis, se te nèg sa yo ki te voye Ariel ale. Men, mè byeneme, kilè n ap ka revòlte konsyans nou? Kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap aji pi byen? Kilè n ap pran desten nou an men? Alò nou s on pèp souveren. Nou s on pèp ki fè listwa deja. Nou konn fè listwa, nou abitye fè listwa. Mwen m pa preche nou lavyolans. M pa di pou n al fè vyolans. Men, mè byeneme, ann nou revòlte konsyans nou. Ann nou sispann dòmi. Bandi yo simen latwoublay twòp. Bandi yo simen latèrè twòp. Bandi yo fè sa yo vle twòp. Bandi yo aji twòp. Pouvwa bandi yo limite. Se nou menm ki fè bandi yo ap fè tout sa yo la. Ann ale, ann raple nou. Nou sonje 1804, alò 1803, padon. Nou sonje kòman nou te kanpe. Alò, sè listwa. Nou sonje kòman pèp la te kanpe devan lame Bonaparte, lame fransèz la. Kòman sa te fini? Yo itilize estrateji pou yo batay. Yo itilize yon estrateji yo rele mawonaj. Yo pwazonnen rivyè kote nèg yo ap bwè dlo. Yo itilize yon pakèt taktik pou yo bat avèk sòlda fransè yo. Èske nou pa sonje tou e lè ke Vilbrun Guillaume Sam, nou te sonje istwa sa tou. Vilbrun Guillaume Sam, nou wè kòman pèp la te anraje. Èske nou pa sonje istwa k pase resamman la sou Jovenel? Nou sonje kòman nou t ap manifeste, nou soti an mas pou nou voye Jojo ale. Nou sonje sa? Men kote pèp sa kounya? Kote konsyans sa kounya? An, se paske Jovenel ale, Jovenel mouri nan kondisyon ki inimèn, li mouri oribleman, nou vin santi nou mal, konsyans nou repwoche nou, nou pa janm soti ankò an mas pou nou fè manifestasyon, pou nou kouri dèyè CPT sa. Imajine nou, sou Jovenel, nou te konn fè dechoukay, sou Jovenel, nou te bloke, nou te bloke peyi a, nou te lòk peyi a pou konbyen mwa timoun pa ka al lekòl, men kounye a se bandi yo k bloke peyi a. Se CPT yo vwayaje jan yo vle, e premye minis nou gen la yo vwayaje jan yo vle, li vwayaje jan l vle, li fè sa l vle, e nou menm nou pa ka alèz. Alò lontan nou ta mete barikad pou politisyen, kounye a se yo menm ki itilize estrateji pou yo mete barikad pou nou, pou yo fèmen bouch nou, pou nou pa ka aji, pou nou pa ka pale. Men byeneme, revòlte konsyans nou tande. Revòlte konsyans nou. Lè a rive pou nou pran desten nou an men. Alò nou son pèp souveren, m toujou di sa. Nou son pèp ki kapab. Nou son pèp ki kapab, se paske nou gon mantalite, nou gon mantalite ki ba anpil, ki fè nou nan moman sa la, ki fè nou rive nan eta sa. An nou pran egzanp Sendomeng, gad kòman Sendomeng ap pwogrese. Poukisa nou menm nou pa ka fè efò pou nou pwogrese konsa tou? Poukisa nou pa ka fè efò pou nou pwogrese konsa? Kounye a n ap rete bwa kwaze pou peyi a chaje bandi kounye a? N ap ret bwa kwaze pou peyi a chaje bandi? E sa w tande a pou nou tout nèt kite peyi a? Epi pou yo vin fè sa y ap fè a peyi a? Men byeneme, reveye nou tande. Reveye nou, Bondye beni nou. Se frè Tarzan Mizek Ministè des Sentinelles Engagés pour Christ. Pataje videyo sa pou mwen silvouplè pou anpil moun ka edifye, pou anpil moun ka jwenn li, e pou anpil moun reflechi. Bondye beni nou.